Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni e m ap mande w pou w kapab abòne epi peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo ou kapab jwenn li. Jan nou konn di l deja, sou chanèl sa nou lage de videyo atravè de teknoloji. Kijan pou met telefòn ou 4G LTE. Si w ap gade anlè la, nan telefòn mwen an, w ap wè yon ti E ki moute. Mwen montre nou kijan w kapab fè l moute 4G LTE. Ok, pou fè sa, se trè fasil. Men avan nou kòmanse, n ap mande w pou kapab abòne a chanèl la e peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou kapab jwenn li. Ok, n ap pase nan videyo a dirèkteman. W ap antre nan paramèt ou. Lè w rive nan paramèt telefòn ou an, w ap devlope telefòn nan avan. W ap desann jis anba kote ou wè make sistèm. Lè w fin klike sou sistèm, ok, ou prale nan à propos du téléphone. Ok, lè w rive nan à propos du téléphone, w ap desann jis anba kote ou wè make numéro de build. Epi w ap klike sou li 5 fwa byen rapid. Ok. Wè. Yo di pa m nan deja devlope. Epi w ap tounen. Ou prale nan opsyon devlopè. Ok. Lè w fin klike sou opsyon devlopè, w ap desann. W ap desann. Ok. Lè w rive la, w ap wè echèl, animasyon, tranzisyon, tout echèl yo. Wè, gen 3 echèl la. M tou mete pa m yo, animasyon dezaktive. Ou menm ou pral mete pa w yo animasyon dezaktive, wè. Ou mete tou le 3, animasyon dezaktive. Pa m yo te tou sou li. Ou ka wè pa w yo, pa w yo ka sou 1, echèl d'animasyon X1. Ou menm nan w ap mete yo sou dezaktive. Ok. W ap tounen. Ok. Epi ou prale nan rezo e entènèt anlè la. Rezo mobil. Ok. Lè w rive la, w ap peze nom des points d'accès. Ok. Epi w ap peze ti siy plis sa. Ok. Epi w ap klike sou non pou mete non konpayi w ap sèvi avè a. Mwen men Digicel m ap itilize, m ap mete Digicel. Si w ap itilize Natcom, w ap fè menm jan. W ap mete Natcom. Ok. W ale nan APN nan, ou mete digicel.com. Ou fè ok. Epi ou peze 3 ti pwen anlè sa. Ou anrejistre. Ok. Epi la ou mete l sou li. Men anlè a la. Ou mete l sou li. Ou mete l sou li. Ok. Epi la, ou prale nan type de réseau préféré. Ou klike sou type de réseau préféré, w ap wè l ba w 4G, 3G, 2G. W ap mete l sou 4G rekòmande. Ok. Epi n ap pran yon ti tan, w ap gade si 4G ap moute anlè nan telefòn mwen an. Swiv byen pou wè. Li te moute E talè a. Ok, w ap wè la moute 4G. Se konsa pou fè 4G LTE moute sou telefòn ou. Se videyo sa nou te pote pou nou jodi a. N ap mande w pou kapab abòne a chanèl la e peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou w kapab jwenn li. Mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo.